Nan dat premye jiyè ki sot pase la, Depatman Enteryè, Sekirite Enteryè Etazini an mete deyò nouvèl tps. Nou konnen gen anpil kesyon. Kilè? Kisa? Ki moun? Kijan? Kòman? Se sa k fè n ap envite w pran ti chèz ba w. Chita! Chita pou w tande bon jan enfòmasyon de ekspè ki nan domèn nan k ap ede w pran bon desizyon pou ou menm avèk fanmiy ou. Tps, se sa ke nou rele Statut de protection temporaire. Se yon pwovizyon ke gouvènman ameriken an bay a tout peyi ki gen difikilte, ki bò nasyonal yo pa ka retounen nan peyi yo. Gen dwa se pou lagè, gen dwa se pou famin, gen dwa se pou twoub politik. Ayiti pa sèl peyi ki gen tps, gen anpil lòt peyi ki genyen l. Sepandan, sa yo admèt depi nan premye jiyè a, se ke yo admèt ke non sèlman ke sitiyasyon Ayiti pa janm amelyore, bagay yo vin pi grav. Se sa k fè, nou gen tou lè de pwovizyon yo. Nou gen sa k rele pwolongasyon oubyen ekstansyon pou moun ki te deja genyen l, plis nou genyen nouvo redesignation, sa vle di ke pou moun ki potko janm genyen l. Konbyen tan moun ki gen tps deja bezwen pou yo renouvle? Pou ou menm ki te deja gen tps, ou gen sèlman 60 jou pou renouvle tps ou. Peryòd renouvèlman an, li kòmanse depi premye jiyè ki sot pase a pou rive jiska 30 out 2024. E pou moun k ap aplike pou premye fwa yo? Pou tout moun k ap aplike pou premye fwa, nou gen tout peryòd 18 mwa pou n fè sa. Ki dat 18 mwa sa ap kòmanse? A, pa bliye, 18 mwa tps la, l ap kòmanse 4 out 2024 e l ap fini 3 fevriye 2026. Pa fè neglijans, aplike vit vit pou pa gen pwoblèm ak Leta ameriken, epitou pou ka kenbe travay ou. Ki moun ki ka aplike pou tps la? Depi ou pa sitwayen ameriken oubyen ou pa gen rezidans pèmanant lan Etazini, ou elijib pou aplike pou tps. Ke ou te vini avèk viza, ke ou te vini lan pwogram CHNV ke yo rele pwogram Biden nan, ke ou te vini avèk CBP One, oubyen ke ou te vini yon lòt fason, ou elijib pou aplike pou tps. Menm si ou te aplike pou azil, ou elijib tou, ou ka aplike pou tps. USCIS ki se imigrasyon ankouraje tout konpatriyòt ayisyen pou yo eksplore tout posibilite pou yo ka genyen yon stati legal nan peyi pa bò isit. Ebyen, nou ankouraje w pou ke ou ka aplike pou tps. Diferan fòm pou ranpli. Pou chak aplikasyon ke w ap soumèt nan USCIS, gen yon fòm pou ranpli. Si pa egzanp w ap fè fòm tps lan, fòm nan rele I-821. Si pa egzanp se pou kat travay lan, fòm nan rele I-765. Si pa egzanp ou ta bezwen fè yon demann de d'autorisation de voyage, fòm nan rele I-131. E nan ka ou ou pa ka peye frè ke USCIS mande a, ou gen pou ranpli sa k rele yon waiver, sa vle di pou mande egzanpsyon pou pa peye, fòm sa rele fòm I-912. Ki dokiman ou bezwen pou aplike pou tps? Pou moun k ap aplike pou tps, n ap bezwen dokiman ki pou pwouve nasyonalite nou tankou paspò nou menm si l ekspire avèk ekstrè dachiv. N ap bezwen dokiman ki pou pwouve ke nou nan peyi a jiska 3 jen 2024 tankou paj viza, I-94, Travel Authorization ansanm avèk papye pwenti. Youn nan premye kondisyon yo, fò w ka pwouve w se Ayisyen. Men tou, fò w ka pwouve w te deja nan peyi a nan dat 3 jen 2024 e ke w ap kontinye rete jouk nan dat 4 out 2024. Kijan w ka soumèt aplikasyon an? Ou gen 2 mwayen ou kapab soumèt aplikasyon nan USCIS. Premye an se pa entènèt, sa nou rele online lan, ki vo w ap bezwen yon kat de kredi pou w kapab soumèt li. Dezyèm nan se pa lapòs, sa rele aplikasyon papye an, ki vo ke w ap bezwen oubyen yon money order oubyen yon chèk pou w kapab voye aplikasyon an ale. Asire w ke chèk la gen pwovizyon sou li. Paske si w voye l ale, pa gen pwovizyon, y ap voye aplikasyon an retounen, yo kanmenm cancel aplikasyon an tou. E pou timoun ki pa fèt ann Ayiti yo? Si w se yon paran ayisyen e pitit ou fèt nan yon lòt peyi, pa bliye konstitisyon ayisyèn nan, li ba w dwa pou w genyen doub nasyonalite. Kidonk, w ap bezwen paspò pa w, w ap bezwen paspò timoun nan, w ap bezwen batistè pa w, w ap bezwen batistè oubyen ak de nesans timoun nan. Men nan kèk ka tou, ou ka menm bezwen fotokopi konstitisyon an. Ki diferans ki genyen ant kat travay ak tps? Ou genyen tps ki se yon estati pwoteksyon tanporè e li gen avantaj ki mache ak li, tankou pwoteksyon kont depòtasyon e aksè pou fè kat travay. Sepandan, Si ou te deja gen kat travay anba yon lòt pwogram imigrasyon, ou ka toujou aplike pou tps san w pa oblije fè yon lòt aplikasyon pou kat travay. Paske kat travay pa yon estati. Èske m ka vwayaje? Wi, si w gen tps ou ka vwayaje. Sepandan, fòk ou fè demand lan. Si w vwayaje avèk tps san ke w pa gen otorizasyon, ou p ap ka retounen nan peyi a. Li enpòtan pou w fè demann nan bonè, paske pwosesis la pran tan epi gen yon kou ki asosye avèk li tou. Pri pou aplikasyon tps. Si w ap aplike pou tps la pou la premyè fwa, w ap peye 30 dola pou anprent epi w ap peye 50 dola pou tps la. Si w te gentan gen tps deja, w ap renouvle l, ebyen w ap peye sèlman 30 dola. Si w bezwen kat travay pou la premyè fwa e menm jan an osi si w ap renouvle tps la, w ap peye 520 dola si w ap voye l sou papye, si w ap fè l online ou peye 470 dola. E si m pa gen lajan pou m peye, kisa m ka fè? Depi w ap resevwa de benefis piblik, kat manje, SNAP, oubyen ou nan shelter, ou ka itilize lèt sa yo pou pwouve ke ou pa gen mwayen pou peye. Pou yo byen sèvi w, w ap bezwen ranpli tout kondisyon yo. Epitou, mache ak tout dokiman w. Atansyon, pa kapon. Dwa nou se pou pwoteje w. Nou pa vle w viktim de abi de moun ki mal entansyone. Se sa k fè, nan ka ou pa si oubyen nan ka ki ba w gen konplikasyon, li toujou bon pou ale chache konsèy de yon avoka oubyen de yon moun ki nan domèn nan ki konnen egzakteman sa l ap fè. Nou toujou di, atansyon, pa kapon, se mèt kò ki veye kò. Sonje, pi bonè se granm maten. Kidonk, pye kout, pran devan. Pa bliye pataje, pataje videyo sa pou tout moun kapab pran avantaj de benefis tps ba ou.